Bonjou, bonswa tout moun. Ti videyo sa m fè l jis pou m remèsye nou, pou m salye nou tou. Ok, pou sipò nou, pou jan n ap ankouraje m, pou jan n ap ede m grandi chanèl lan. Ok. M ap tou pwofite anonse nou kesyon biyè m jere sa, ok. Nou jere sa, non ajans lan ki se Diego, ok. Nou rapid e nou pozitif. Ok, si toutfwa w anvi vwayaje ansanm avèk nou, m ap toujou kite nimewo m nan videyo m yo, w ap kapab kontakte nou, ou kapab poze kesyon sou si ke w ap vin Brezil, tout kòman pou ou vini si ke ou pa gen viza Brezil lan, e nou kapab eksplike w tout kòman pakou yo ye, pou w pa gen oken pwoblèm, pou w pa gen oken difikilte pou w antre byen rapid, ok. So, m pap janm sispann di nou mèsi, paske m santi n ap ede m, malgre m konnen se pa tout Ayisyen ki gen kouraj lè ke yon moun ap fè yon bagay ki pozitif, ok, pou l ede l. So, m konnen sa se yon bagay ki ra anpil nan nasyon pa nou an. So, men m toujou fè eksepsyon paske m toujou konnen se pa tout Ayisyen ki konsa, m toujou konnen gen Ayisyen ki vle avanse pou Ayisyen parèy yo, gen Ayisyen ki ta renmen Ayisyen parèy yo rive lwen, ok. Nan kontèks sa, m ap toujou remèsye nou, m ap toujou di nou mèsi anpil pou kouraj nou, ok, paske n ap ede m, n ap ede m, se fason sa nou ka ede m, nou ede m, se pa yon kòb nou ka ban mwen, men se fason sa nou ka ede m, nou toujou ede m, nou like videyo yo, nou toujou gade videyo m yo, epi nou toujou pataje videyo m yo, m toujou di nou mèsi, m remèsye nou anpil, nou sou kè m, ok, nou sou kè m. Pa bliye kontakte m pou kesyon biyè, nou regle sa byen rapid. Bon, slogan an se cool cho l kwit, ok, cool cho l kwit, nou pozitif, ok, nou pozitif, pa gen kesyon ke, so m konn tande gen moun ki di yo afilye a yon ajans, so ajans lan ba yo kana, so nou menm nou pa nan kana, nou pozitif. E se si se pa t yon bagay ki pozitif tou, m pa t ap parèt vizaj mwen paske m se yon moun mwen respekte tèt mwen, mwen respekte wi avèk non, ok. Mwen respekte tèt mwen, ok. Paske mwen menm, èvè sa m ap fè, mwen toujou mete sèvis la avan, paske se pa lajan vrèman, se sèvis lan ki enterese m. Il suffit ke moun nan jwenn bon sèvis, ok, bon sèvis. Apati de jodi a, nou regle kesyon biyè, ok, biyè. Nimewo m ap disponib nan èvè videyo yo, si ou gen bezwen biyè, ou kapab kontakte nou byen rapid, ok, byen rapid, ou kapab kontakte nou, li te Giyàn Anglèz, ou ta pral Brezil, ou ta pral Sirinam, kesyon biyè, nou jere sa byen rapid. Pou Brezil la menm, n ap ba w tout detay, tout detay nèt ou bezwen, ou ka poze èvè kesyon ou vle, n ap gen pou nou reponn ou, pou nou di w men tout kisa k ap bon pou ou, men kisa ki p ap bon pou ou, ou te mèt vle detay de A a Z de wout lan, n ap ba ou tout nèt, ok. Bon, se la m mete yon fen nan videyo a, se jis m te pase di nou mèsi, m te vle remèsye nou apa nan yon ti videyo pou kouraj nou, pou sipò nou, pou jan n ap ede m grandi chanèl lan tou, ok. Paske nou toujou pataje, e m espere tou n ap kontinye pataje videyo m yo, n ap kontinye like yo, ok. N ap envite zanmi n, fanmi, abòne a chanèl lan, paske n ap jwenn plis, pi bèl videyo toujou, plis enfòmasyon, plis konsèy, ok. Rete lakay mwen, n ap jwenn tout sa k ap bon pou nou, tout sa k ap itil nou, paske m p ap pote bagay negatif pou nou, se bagay pozitif, se sa k ap itil ou demen. Se yo mwen toujou prè pou m pote pou nou, paske se avantaj la nou tout ap chèche, nou pa ka ba ou yon bagay ki pou detwi w, se bagay ki pou grandi w pou nou ba ou, ok. Konsèy mwen yo, se konsèy ki kapab itil ou jiskan ou te mèt granmoun sou ti baton, y ap toujou itil ou, paske se bagay pozitif. Depi w pozitif nan vi an, so, m p ap ba w manti, èvè jan sa ye, kote w vle rive a, w ap rive. M ap pwofite di nou sa nan videyo sa tou. Toujou viv, toujou viv, panse a vi nou, panse a demen nou. Fòk nou gen yon objektif, ok, fòk nou konn kote nou vle ale. Si ke w ap viv ou pa gen yon objektif, bon, la ke, bon, m pa wè ki non m te ka bay sa, paske lè ke w ap viv, fòk ou konn, ou gen yon kote ou vle rive. Wè sa m di w lan? Fòk ou gen yon bagay ou vle reyalize, fòk ou toujou mete pwojè w an kou. So, nan 2 zan, 3 zan, pou w wè kisa w vle ye, pou w wè kòman w ka ede tèt ou, wè sa m di w lan, kòman w ka ede yon moun, ok, yon fanmi w, ok, paske kanmenm nan lavi, depi w ap regle sa k bon, ok, ou nan yon aktivite, w ap toujou jwenn yon fanmi, yon zanmi ki fikse sou ou, so fò w kapab ba l lebra pou l leve, si l te atè pou ba l lebra pou mete l pi wo, ou wè sa m di w lan, toujou rete pozitif nan vi an. Konseye nou toujou swiv mwen, non chanèl lan se Rolson Conseil, pa bliye abòne ansanm avèk chanèl lan, peze ekriti wouj lan, ok, ekriti wouj lan, lè ke ou fin peze l, w ap aktive sou ti klòch la, mete l sou tout. yon fason aske ou pap pèdi pyès nan videyo m lage yo ok. E se si tout videyo m gen pou m poste yo tout ap bon pou nou, tout ap itil nou ok. Malgre ou kapab te konnen sa m di yo deja e w ap jwenn yon moun ki pat konnen yo, ou pataje l ansanm avè l se ede w ede l ok. Mèsi tout moun. Bye. À la prochaine.